N ap pran pòz nou renmen Blondine konsa. Nou renmen Blondine konsa lè fini tout videyo sa yo m lage la. M lage 3 videyo sou do Blondine. Menm website li a nou pa lage nan yonn nan videyo yo non. Epi n ap pran pòz nou renmen n ap joure m. Poukisa n ap joure m nan? Si nou renmen Blondine, fè travay Blondine nan non. Lage website tifi a anba videyo yo. Tan pou n ap di betiz. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon lòt bèl videyo pou nou. Pou moun ki poko rekonèt mwen, non pa m se Baby, mwen soti Hinche, Plateau Central, Ayiti. Jodi a nou pral koze de videyo mwen lage yo ke anpil, anpil nan nou pa konprann videyo yo. Nou konprann ke mwen pa renmen Blondie. Waw, kòman pou m ta fè pa renmen yon sipèsta peyi m genyen? M pa gen anyen ansanm avèk Blondine. On sèl bagay nou sipoze konnen, atis lan ban m bagay pou m pale, fòk mwen pale. Ok, e mwen pa pale pou m ap bay manti. Mwen ap ouvè zye nou sou sa ke li ban nou, epi nou asepte tout sa l ban nou. M kap konprann nou fache ansanm avèk mwen, nou pa kontan videyo mwen lage a, nou joure, byen joure, anpil nan nou joure plis ke sa nou konnen. Ou konprann mwen? Nou joure plis ke sa nou konnen. Nou joure plis ke nou pran san nou pou nou tande sa mwen ap di nan videyo yo. Nou joure plis ke nou pran san nou pou nou konprann sa mwen ap di yo. Nou just tonbe joure, tonbe joure, tonbe joure. Èske nou konprann videyo yo? Sa mwen di yo, èske nou konprann yo? Tan pou nou t ap joure, poukisa nou pa poze kesyon? Poukisa se joure nou wè pou nou ap joure? M kapab di nou, joure nou joure m nan, fè zye m plis ouvè toujou, fè m wè kisa nou gen bezwen antanke Ayisyen, Ayisyèn. M pa kwè nou konnen kisa nou vle. Chanèl la te ouvè byen pwòp, mwen t ap bay konsèy, mwen t ap pale de lavi m. E ke nou pa t konprann anyen m t ap di oubyen nou te ignore tout sa m t ap di. Men kounye a la, mwen deside pou m pale de atis yo. Sa pa vle di se renmen mwen pa renmen Blondine. Nou pa konnen mwen, nou pa konnen, anpil nan nou pa konnen Blondine tou. Nou wè Blondine menm jan nou panse mwen ka wè Blondine. Blondine se la nan Philadelphia l te rete. Ou konprann mwen? Mwen rantre kote Blondine rantre deja. Mwen wè Blondine, mwen menm avèk Blondine nou pa pale. Ou konprann mwen? Sa pa vle di Blondine pa konn kiyès mwen ye, m pa konn kiyès Blondine ye non. Nou pran videyo yo pou sa videyo an pa ye. So, jodi an, nou pral koze sou sa, m pral, anpil nan nou, nou panse nou konnen m pa jouman, nou panse, nou just wè bèl figi sa, nou panse se tout bèl figi an sa. Gen anpil nan nou ki pa konnen mwen, e genyen nan nou tou ki kapab konnen m ki pa konnen vrèman anyen de mwen. M ta swete nou konprann sa mwen di a. Ou konprann? Nou kap panse nou konprann, nou konnen mwen, nou konprann mwen, epoutan manti nou pa konn anyen de mwen. Ok. So, li vrèman, vrèman, vrèman dwòl pou jan nou ap aji sou videyo yo. Fò nou konnen, Blondine se yon atis li ye. Ou konprann mwen? Sa m ap fè pou Blondine nan la, se ede m ap ede Blondine. E pa kraze m ap kraze l non. Nou panse se kraze m ap kraze l non. Si m t ap kraze l, se si m t ap rantre anndan lakay li, pran li, vi ke li pa vle nou konnen an. Non. M pale sou sa l ban nou, sou sa li mete sou entènèt lan. Pa gen anyen mwen di se pa sou entènèt la mwen pran l. Yes, m ka al fè research sou sa entènèt la ap di, paske mwen se yon moun ki renmen bay verite an kote l ye a. Mwen renmen jije antanke yon moun rezonab. Ou konprann sa m di w lan? But, nou pran bagay lan pou sa l pa ye. Videyo mwen ap fè, nou pran yo pou sa yo pa ye. N ap di yon seri de betiz. Jenn gason, nou ap di yon seri de betiz. Nou pa wè si t on fanm mwen ye? E nou menm tou fanm ki ap joure, k ap di gwosè betiz sa yo, kijan nou santi nou? Kijan nou santi nou pou nou ap di betiz k ap soti nan bouch nou konsa e pandansetan se yon travay atis m ap fè? Ou konprann mwen? Se tankou Blondine hire m pou m fè sa m ap fè an. San peye, m kapab di sa. Blondine pa peye m pou m fè sa m ap fè an. Men, se pwomosyon m ap fè pou Blondine. Toutotan m ap pale de Blondine, nou menm, nou ta sipoze pi kontan antanke fanatik Blondine. Di yes, manmzèl te poste sa vrèman nan entènèt lan. E se nòmal pou Baby wè l jan l wè l la, paske l te sou entènèt lan. Menm jan mwen menm mwen wè l sou entènèt la, mwen renmen sa m wè sou entènèt lan. Se pa tout moun ki sipoze renmen yon bagay mwen menm mwen renmen. Ou konprann sa m di w lan? Nou tankou woy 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 moun fou. M pa kab konprann nou Ayisyen. Kisa nou vle? Di m kisa nou vle. M ta renmen nou di m kisa nou vle. Gade mwen menm la kounya la mwen mete tèt mwen antanke yon public figure. Ok? Mwen mete tèt mwen kounya yon public figure. Sa vle di nou ka pale de mwen. Mwen ban nou pèmisyon pou nou pale de mwen. Sa nou konnen an nou mèt pale l. Kenpòt sa nou konnen de mwen an, pale li. Menm jan mwen menm mwen konnen sa pou m konnen de Blondine Ferdinand, mwen di l lan. Se menm jan tou nou menm. Pale de Baby. Fè research nou de Baby, pale de Baby. E m kapab di nou m ap remèsye nou. Si nou fè l, si nou chache konnen de mwen, nou pale de mwen, m ap remèsye nou. N ap sezi wè sa, m ap prale anba post nou an, anba foto nou an, oubyen anba videyo nou an, pou m di nou mèsi. Paske nou ap pran atansyon, n ap tande sa m gen pou m di an. M panse se sa nou genyen pou nou fè. M ta pral pale de mwen jodi an, videyo an se de mwen l ta pral ye jodi an. Mwen deside pou m pa pale de mwen kounye an lan. Nou menm ki fache, ki estomake an, chache konnen de mwen, pale de mwen. Paske it's clearly like, se swa nou konnen yon bagay de mwen oubyen nou pa konnen m ditou ki fè nou ap pale jan nou ap pale an. N ap di betiz nou ap di an. E mwen di l, m ap di l ankò, sa nou ap di an pa retire anyen sou mwen. Actually, li fè m ri. Lè nou ap pale konsa se ri m ri. Gon seri de kreyòl, bon nou ap teach mwen kreyòl. Genlè li pi fasil pou yon moun aprann yon lang pa betiz. Gen anpil mo nou di ke mwen pa konnen yo, ou konn tande m di nou m pa konnen yo, jan m leve, m pa t leve nan betiz. M pa t leve nan betiz, so gen anpil bagay nou ap di, yo, se lekòl nou mete m pou m ap chache sa sa vle di, moun sa di sa, sa sa vle di. Bon, gen yon moun ki di 2 mo sèlman, bon se 2 mo sa ki fè m plis ri toujou. Ou s on kouto famasi. Kouto famasi. Kisa sa vle di? Mwen m konn tande kouto de bò, m konn tande s on soufle mòde, m konn tande sa. M tèlman ri, m pa ka di nou kijan m te santi m. M kwè menm tèt fè mal mwen te genyen. M di, man, kisa sa vle di kouto famasi? Manman m di, mwen m pa konnen non, m konn tande kouto de bò. Yow! Nou pa konnen kijan nou ap mete jwa nan lavi mwen, nan kè mwen. Nou ban mwen like kè kontan. On pil, on pil mo. Lè mwen te lekòl, Ayiti, mwen t ale lekòl Sentandre. Dènye lekòl mwen sonje mwen te ladan l, se te lekòl Sentandre nan Hinche lan. Ok? So, lè mwen te lekòl, nan lekòl Sentandre, nou pa t ka pale kreyòl anndan klas lan, e nou pa t kapab ekri kreyòl. Yo pa t ban nou kreyòl. Tout dikte, tout sa ki ap fèt, se te an franse yo t ap fè yo. So, anpil bagay mwen konnen an kreyòl, se paske mwen pale kreyòl lakay mwen, depi mwen vini, mwen toujou ap pale kreyòl, m pa janm sispann pale kreyòl. Lè mwen al lekòl ankò, mwen te jwenn Ayisyen, Ayisyèn ki te fè zanmi ansanm avèk mwen, nou te zanmi ki t ap ede m pale. Bon, mwen menm, lè prensipal m te vini kote m pou m te gradye high school, 2 zan pi bonè, m pa t asèpte. M te asèpte pou m te gradye high school 1 an aprè yo te vin mande m nan, prensipal a t ap kite, m te bay tout kredi, paske mwen m se yon moun ki fokis lekòl, ki te bay tout kredi yo te mande yo, m toujou ap tande teacher, m te genyen gift ki konn ap vin jwenn mwen nan high school, Olney High School, ap vin jwenn mwen from the state. Mwen menm nou wè la, nou pa konnen mwen. Lè m fokis pou m fè yon bagay, sa m fokis pou m fè a, se li menm mwen konnen. N ap di m betiz, n ap di m betiz, sa pa pral rete m pale de atis yo. Atis yo, se pa sèlman Blondine mwen ap pale de li. M pa kwè jan nou fache a, jan nou pa konprann mwen an Blondine konsa li menm. E m konnen Blondine jwenn videyo m yo, m konnen l gade videyo m yo, e l konnen kiyès mwen ye. Menm jan mwen menm mwen konnen Blondine se yon queen, yon queen ayisyèn. Ou konprann mwen? Nou pa vle m bay verite a, fòk mwen bay verite an. Sa mwen wè de atis lan, fòk mwen ka pale l. Sa atis la ban mwen pou m pale. Nou menm, sa k fè nou pa fè videyo tou? Fè videyo lè l poste yon bagay li menm pou nou pale byen de bagay lan. Nou ka fè menm sa m ap fè an. Mwen menm m ap bay verite an kote l chita, kote m wè verite an, m ap bay verite an. Nou menm, si nou soti pou verite an vin yon mal, nou ka fè sa. Fè verite a tounen yon mal nou menm nan videyo pa nou an, pa nan videyo pa m nan. Ou konprann mwen? Atis lan se yon byen m ap fè pou atis lan. Pale de atis lan se yon byen. Bon, te mèt se te mal mwen t ap pale de atis la, se byen m ap fè pou li. Bon, mwen deside pou m pale verite e pou m bay konsèy nan sa mwen ap wè nan zye pa m. Men nou pa ka di m pou m pale de Rutshelle. M pral pale de Rutshelle. Lè lè a rive pou m pale de Rutshelle, m pral pale de Rutshelle. Jan w wè m di w lan, nan moman an la, se Blondine ki ban mwen pou m pale de li, m ap pale de Blondine nan moman an. Nou estomake, like, tankou tout sa nou ap mete nan comment yo pral fè efè sou mwen. Sa nou panse comment sa yo pral fè? Ap rele m tout non ki egziste. Nou ap ban nou regle yon bagay pou mwen? M pa ban nou regle anyen pou mwen. Nou mèt kontinye di, actually mwen di nou kontinye. Bon, mwen ban nou pèmisyon pou nou pale de mwen, pou nou chache konnen de mwen kounye a. Epi, m ban nou pèmisyon pou nou lage tout sa nou ap lage. Ok? Men, m kapab di nou, make up mind nou, konn kisa nou vle nan lavi an. Konn kisa nou vle, paske mwen te soti pou m te pale de lavi m. Ok, antanke yon single mama. M te soti pou m te pale de sa. M te vle pale nou kijan mwen te marye, relasyon m pa t mache. M te vle pale nou de sa. But se pa sa nou vle. Nou pa wè depi kilè paj mwen an ouvè, nou pa desann anba. Mwen menm se yon fi ki pase anpil, jan mwen te di l nan yonn nan videyo m nan, epi yon fanm di oh se pou m te tiye tèt mwen an, sa k fè, monchè sa m ta pral di a m pral pou li, li p ap bon, ou konprann mwen? Kounye a la, nan pozisyon pou m ta mete tèt mwen an, pou m ta di sa m pral di an p ap bon pou mwen, li p ap fè m byen, li p ap fè kè m kontan. Mwen menm se betiz n ap di yo k ap fè kè m kontan. Ban mwen betiz, di m, di m, di m, di m, di m, ban nou pèmisyon pou nou chache konnen de mwen. Chache konnen de mwen epi pale de mwen. M ap remèsye w. Ni nan byen ni an manti, pale de mwen. Pou nou wè èske yon bagay ap soti sou mwen. I bet you si Blondine te ka jwenn avè m pou l di m mèsi, l t ap di m mèsi. Nan tout moun k ap fè videyo pou de Blondine, Blondine pa ka di mèsi paske twòp moun pou l ta di mèsi. Se yon byen m ap fè pou Blondine. E Blondine konnen se yon byen m ap fè pou li. Se nou menm ki pa konprann sa m ap fè an. Yes, nou mande m pou m pale de Rutshelle. Kisa nou vle m di de Rutshelle nan moman an la? Rutshelle gen yon videyo, yon albòm. Sa m ka di de Rutshelle nan moman an la, li gen yon albòm li pral met deyò. Al achte albòm nan. Al achte albòm Rutshelle lan. Ok, chanèl sa se pa m li ye, nou pa di m sa pou m fè, m fè sa m vle avèk chanèl la. Nou vle fè sa nou vle, ou ouvè chanèl pa nou pou nou fè sa nou vle, pou nou di sa nou vle, menm jan mwen se Baby ap di sa l vle an. Nou menm fè menm jan avè m, m pa rete nou. M tèlman pa rete nou, m pa menm rete nou pou nou ka met sa nou vle. Ka met sa nou vle, di sa nou vle, you know, nou renmen m mèsi, nou pa renmen m mèsi, travay la ap fèt kanmenm, verite a fòk nou tande l. Nou pa vle tande verite a, n ap tande l. Toutotan chanèl sa ouvè, n ap tande verite a. Verite pa ka kache. Atis lan ban mwen pou m pale de li, poukisa pou m pa pale de li? Nou fache, nou fache, nou fache, nou fache, nou fache. M konprann sa. M konnen lè yon moun renmen yon moun, but pa gen renmen ki etènèl. Pran san nou, tande sa m gen pou m di an. Se pa manti m ap fè, tout sa mwen di an se sou entènèt la. Blondedy Ferdinand lage l la sou entènèt la ban mwen, poukisa pou m pa pran n nan? N ap pran pòz nou renmen Blondine konsa. Nou renmen Blondine konsa lè fini tout videyo sa yo m lage la. M lage 3 videyo sou do Blondine. Menm website li a nou pa lage nan yonn nan videyo yo non. Epi n ap pran pòz nou renmen n ap joure m. Poukisa n ap joure m nan? Si nou renmen Blondine, fè travay Blondine nan non. Lage website tifi a anba videyo yo. Tan pou n ap di betiz. Tout mwen m pa sonje konbyen, like 400, 600 comment, betiz tousèl. Well, kèlke se bon, gen bon team mwen la. Mwen m gen team mwen la. Team An Nou Koze an la tou. M di nou mèsi medam e mesye yo ki kore mwen, ki konprann, ki gen sèvèl la, ki konprann sa m ap di an. M di nou mèsi anpil pou sa. Mèsi anpil. Men nou menm ki pa gen sèvèl, ki pa konprann sa m ap di an, gade videyo over and over again. Si se vre nou byen avèk Blondine, oubyen si se vre nou care de Blondine, lage website Blondine yo anba videyo a. Sispann di betiz avèk bouch nou, avèk dwèt nou, whatever jan nou fè l la, m pa konnen. Mete website tifi a anba l pito. Mete social media l yo anba videyo yo pito. Nou pa konprann sa m ap fè a, sa nou fè ap tande m? Nou pa menm konprann sa m ap di an. Nou pa tande sa m ap di an. N ap pran pòz estomake. Hey! Nou pa konn kiyès m ye non, bondye. Nou pa konnen m. M te deside pou m te pale de mwen jodi an. Jodi an se 18 me. Bòn fèt drapo everybody, everybody, bon moun yo, move moun yo anba live, anba videyo m yo. Bòn fèt drapo, ok, bòn fèt drapo, jodi an se fèt nou, nou sipoze fete, mayo m di kenbe la pa lage, kenbe la pa lage, n ap jwenn ni sou Facebook, Sa k ap fèt Philly, kontakte Sa k ap fèt Philly, kenpòt nan nou ki bezwen mayo sa yo, epi gen anpil lòt bann kalite mayo. So, yeah! Si nou vrèman renmen Blondine, mwen menm, so far, m lage 3 videyo, se joure n ap joure, m poko wè yonn nan nou k renmen Blondine. M pa wè yonn nan nou ki renmen Blondine ke mwen menm, ki ap pale de Blondine nan, ki ap pwente sa pou manmzèl chanje nan li menm nan. Ou konn wè lè yon moun nan sitiyasyon l pa konn sa pou l fè, se yon moun deyò ki ka gade sitiyasyon an ki wè sa pou l fè, se mwen menm sa, mwen menm se moun deyò a, mwen menm se bon zanmi Blondine nan, mwen menm se fan Blondine nan, mwen menm se moun ki pa gen dlo nan bouch lan ki pou ap rale dèyè l lan. Mwen di l m ap di l ankò. Sa pou m ta genyen avèk tifi a? M di nou tifi an bèl, li gon bèl fanmi, yon sèl bagay li sipoze respekte mari l, m ap di l m ap di l ankò, li sipoze respekte mari l. Se pa fasil ou jwenn yon bon nèg konsa. Ou jwenn yon bon nèg. J-Beat chante sou sa. J-Beat chante sou sa. Li pa fasil pou jwenn yon bon fanm, li pa fasil pou jwenn yon bon nèg, li pa fasil pou jwenn yon bon papa, li pa fasil pou jwenn yon bon mari, li pa fasil pou jwenn yon bon grann, yon bon tonton, yon bon moun. Lè di yon bon moun. J-Beat fè chante l sou sa. Atò ou menm Blondine ou jwenn yon bon papa, ou jwenn yon bon mari, ou jwenn yon bon zanmi ki se mari w. Ou pa ba l respè, sa se nan ou menm, ou menm k ap pèdi l, w ap pèdi l! An se chak ane, tout bèt jennen mòde. Ou panse se chak ane, chak ane, chak ane, w ap ba li, l ap pran, l ap ba w. No! On lè l ap mòde, e l ap mòde di. Se sa m pa ka di an? Se sa m pa ka di an? Sa fè m pa ka di sa la? Di m pou ki rezon m pa ka di sa? Se verite l ye. Pa gen yon fanm ki pa ta bezwen yon bon nèg, pa gen yon nèg ki pa ta bezwen yon bon fanm. Men pafwa, nou menm fanm, nou jwenn bon nèg la, nou sapata l, nou fè sa nou vle ansanm avè l. Pou ki rezon? Menm jan tou gason tou, pafwa yo jwenn yon bon fanm, yo sapatal, yo fè sa yo vle ansanm avèk fanm nan, jiskaske fanm nan bon, fanm nan tounen yon djab. E pa mande Bondye nou kite yon fanm tounen djab. Pa ki mande Bondye se yon moun ki pouse yon fanm tounen djab. Oh my God, l ap pase pran tout sa ki inosan yo, l ap pase pran yo. Kote sa pou m pa ka di an? Blondine ap leve pye sou yon lòt nèg, m pa ka di sa. Epi li poste l ankò. Bon mwen menm pwoblèm m gen ansanm avèk Blondine m pa ka konprann. Li ta pral fè I'm coming home sa, which is li kopye sou Beyoncé. Se sou Beyoncé l kopye, Beyoncé fè pa l la Homecoming tour, li menm li vire mo yo, I'm coming home. Ou konprann se mo yo ki just vire, men e sou Beyoncé l kopye li fè sa l fè a. Bon ou te konnen ou ta pral fè sa, poukisa ou mete tout bagay sa yo ou te mete yo deyò? Tout videyo sa yo, tout bèl picture sa yo. Yo te sipoze anndan bagay sa a. Anndan bagay sa a nou fè I'm coming home nan, se ladann pou nou te mete tout bagay sa yo. Videyo sa yo nou mete deyò a, kòm nou te vle kraze entènèt la, nou te vle bloke l sou nou, which is nou fè l, bravo pou sa, mwen menm. Nou konnen m. M ap ban nou verite a, m ap bat bravo pou nou. Kote m sipoze bat bwavo a, m ap bat bwavo pou nou. Paske nou fè yon bèl bagay vre, se atis nou ye, se konsa pou tout atis te ka fè l. Men se pa tout atis ki genyen nen Blondine genyen. Ou konprann mwen? Fanmi ou sipoze avan. Family first. An pou atis kounya la m pral desann pitit fi m, m pral desann pitit gason m, pou atis m pral desann mennaj mwen, m pral desann manman m, pou atis pou m ka atis, no! M pap fè l. Atis lan ap pase, gen yon tan l ap pase. Lè m malad, pa gen afè atis ankò. Nou wè kijan nou Ayisyen yo trete atis yo, lè yo malad, lè yo mouri. P ap gen sa ankò. Se pitit mwen k ap genyen, se mari m k ap genyen, se manman m k ap genyen, se frè m, se sè m k ap genyen, se fanmiy k ap genyen. They come first. So respect lan ou sipoze ba li. Poukisa ou menm ap travay? W ap travay se pou w ka okipe tèt ou avèk fanmiy ou. Si ou pa ba yo valè, ou pa respekte yo jan pou w respekte yo. E m ap pale an jeneral kounye a la. M p ap pale avèk Blondine non. M ap pale an jeneral kounye a la. Ou konprann? Ou leve bonè w al travay. Poukisa w leve bonè w al travay? Reponn kesyon sa. Poukisa w pa vle bòs lan pale avè w kenpòt jan? Epi fanmiy ou ka fè l kenpòt bagay, ou ka di l kenpòt bagay? Nou pa konprann renmen m gen pou Blondine nan e m pa expect nou pou nou konprann renmen m gen pou Blondine nan. M ale nan pop up shop m fè foto avèk Blondine, Blondine konnen m, Blondine konnen kiyès mwen ye. E mwen menm m konn kiyès Blondine ye, Blondine se la New Jersey kounye a l rete, kote l te ye, la nan Philadelphia l te ye. M al nan fèt, m jwenn Blondine chita, m pa okipe Blondine menm. Blondine ap gade m, m ap gade l. Blondine se yon moun li ye, se yon fanm li ye. Si l te bay tèt li valè, plis valè toujou, li te ka pi plis toujou ke sa nou ap gade a la wi. Nou panse m pa renmen Blondine? Kisa m gen avèk Blondine pou m pa renmen Blondine? Pou m pa ta renmen Blondine, pou kisa m gen ansanm avè l? Chache konnen. Si nou panse m pa renmen Blondine, chache konnen pou kisa m pa renmen n nan, epi ban mwen n. Konnen nou pa konnen. Sa se travay pa m, sa se sa mwen vle fè. E m p ap kite nou fè m pa fè l. Pawòl yo pa ka fè m pa fè l. M di nou se ri m ap ri, yon seri de pawòl. Bon, gen youn ki di konsa. Sa li menm nan m pa konn si li nan avantaj mwen, m pa konn si li pa nan avantaj mwen. M pa konnen si te team An Nou Koze li ye ditou. M ta renmen, si w ap gade videyo sa, m ta renmen w di m si te team An Nou Koze w ye, paske m pa konprann pawòl la, but li bèl, e li fè m ri, li fè ti kè m an jwa. Kote ou di, bon, premye fwa m wè on moun fou bèl. Premye fwa li wè on moun fou bèl. Reponn mwen ti cheri, di m si te yon bon comment sa ye, paske bon, m pa konnen, sèlman sa li fè, li fè kè m kontan, that's it. Ah, m fou? Nou panse m fou? Ah, nou wè m fou? Ah, Ah bon, bèl bagay. M pa t konnen, m fèk konnen sa, m pa t konnen si m te fou. Nou fou? Ah, ok. So, yes, m pa gen anyen avèk Blondine, ok? Toutotan Blondine ban mwen, m ap pale, ok? Blondine pa ban mwen anyen sou entènèt la, m pa gen anyen pou m pran. E pa panse, lè m pran yon bagay sou entènèt la, m pa fè ti research mwen. Avan ou wè m parèt figi m, chanèl mwen rele Mwen se Baby, an nou koze. Mwen se Baby. Mwen se Baby. Ok? So, m pa ta vle chanèl mwen gen yon bagay. M pa ta vle pwomote chanèl mwen lèd. Tout sa m ap di yo, m back up yo, ok? M fè research de sa m ap di yo. E m konn sa m ap di yo, paske sa m ap di yo se anndan m yo soti. Se konsa m ta renmen trete, se konsa si mwen te ap fè mistake sa yo Blondedy Ferdinand ap fè an, m te jwenn yon moun ki t ap fè videyo sa yo pou montre m ke men erè w ap fè ou pa sipoze fè, ou panse m pa t ap tande yo? M t ap tande yo. E pa gen anyen ki di w tou Blondine p ap tande sa m ap di yo. Sa l gen pou l fè, l gen pou l korije sa oubyen pou l fè pi mal. E se Blondine, m pa expect pi byen non nan men l. M pa expect pi byen non nan men Blondine. Sa w wè l ap fè yo la, yo pa etone m. Actually, it's about time I decided to talk about them. Ou konprann sa m di w lan? It's about time I decided to say something to her. The way I'm talking to her, I don't think anybody else will do it for her. Like I said, even her team, I don't think her team gonna do what I'm doing for her. I don't expect anything to in return from her and from anybody for that matter. Please, konprann videyo yo. Konprann sa m ap di an. Yes, Rutshelle ap vini. Yes, Fatima ap vini. Yes, Kanis ap vini. Tout ap vini. Pa okipe nou, tout ap vini. Men, nou pa ka di m sa pou m fè. M fè sa m vle, lè m vle, jan m vle. Mwen se Baby. Ok? So, mwen te deside vrèman pou m te pale de mwen menm, but m wè nou poko prè pou nou konn anyen de mwen, oubyen m santi travay sa se nou ka fè l pi byen pase m, al fè l, al konnen de mwen, al chèche konnen kiyès ki Baby. Ok? Kiyès ki Baby? Mwen se Baby. M soti Hinche. Al chèche konnen kiyès mwen ye. Ok? Al chèche konnen kiyès mwen ye. Se la m ap kite videyo sa. Pou moun ki renmen Blondine yo, mwen vle wè website Blondine nan anba videyo sa yo. Ok? E moun ki di m pou m pale de Rutshelle yo, Rutshelle gen yon album k ap sòti trè pwochènman, m pa konn ki lè album nan ap sòti. Make sure nou achte l, pa fè kopi l. Sipòte atis yo. Se sa pou nou fè pou m wè ke nou care de atis yo vrèman. Sipòte atis yo. Se la m ap kite videyo sa, konnen ke Bondye renmen nou, mwen renmen nou, e renmen tèt nou. Renmen tèt nou pi plis ke nou vle yon moun renmen nou. Renmen tèt nou avan nou renmen yon moun pou renmen nou. Mwen se Baby, se koze m koze. Tande, pa vle tande verite, vle tande verite, m ap bay verite a kote li a. Mwah! Bye guys, à la prochaine.